M ap salye nou tout, andedan tankou andeyò peyi a. A pa ka bwè kleren. Bon, sa l bwè kleren? Mwen kwè li bon, nan sitiyasyon grav peyi a ap travèse la a, fòk mwen vin fè yon pale ak nou. A monchè, ou sangwen. Se jodi a m wè w sangwen. Sou pwoblèm k ap brase bil peyi a. Ou mal pati. M di w mal pati. E ki mete nou tout nan tèt chaje. E te vre? Nan pakou politik mwen. Eksperyans de travay. Mwen toujou aprann se nan dyalòg, nan konsètasyon ak nan tèt ansanm pou nou jwenn meyè solisyon pou pwoblèm nou yo. M ap pale yon langaj. Ki lang ou pale? Verite. Rete m di w Nono. A e sa m wè pou Antoine nan gonm yo pa wè l non. E m mande nou pran yon ti tan pou nou reflechi sou sa k ap pase nan peyi a. Depi 3 semèn. Sa m ap bay la? Sa misye gen la?